Pa jwenn yon Ayisyen, man. Bonswa. Keloke, bole? Ah, m pa nan keloke, baz, m pa ale keloke. Mwen, m pa t renmn keloke, baz. 10 goud m bezwen m peye machin m al anba a la. Silvouplè, si w gen. Que tu dices? Ban m 10 goud m peye machin m al anba, silvouplè. Yo soy dominicano, yo no comprende. Yo no hablo creol. Baz, m pa pale kreyòl non, baz. M di w fè m kado 10 goud m te ka pran machin m al anba. Silvouplè, si w gen. Yo no hablo creol. Yo no hablo creol. Fuera. Ou pa pale kreyòl? Non. Hein, ou pa pale kreyòl. Wi. Se pa m rayi men lè nou sèl fè paske ou pa pale kreyòl men. Men non, men non, men non, men non. M pale kreyòl, m pale kreyòl. Konsa, konsa. Talè, talè, kanpe la, baz, kanpe la. Retire men w sou ou, baz. Retire men w sou ou. Retire men w sou ou, sandal la, baz. Retire men w sou ou. Vakabon. Mete w atè a. Bat pou pa touche w mwen. E konsa lè nou sèl, lè yo bezwen Pa tire non, pa tire. Pou yo peye machin. Fouk M pale kreyòl, wi, ayisyen m ye, ayisyen m ye. Gyèt a man, fouk deplase. Ayisyen m ye, ayisyen m ye. An fè dit peyi, nan nenpòt peyi yo pa vle pale kreyòl, hein. M pa ta fè vyolans sou misye non men. Paske m mande l 10 goud m peye machin la vin pale m keloke. M mande l se keloke manman m te rele m. Ou wè baz, kote m kwaze avèk yo, lè m fè m pale avèk yo, bal tèt m ap flanke yo. Kolangyèt yo.